Good evening, bonswa. Ankò yon fwa nou avèk nou jodi a sou lòt epizòd Ann Pale Sante Mantal. Welcome to Let's Talk Mental Health. As we promised, we will come to you once again to talk about a subject, an issue that is very important in reference to your mental health. Chak fwa ke nou vini sou yon videyo, nou pote pou ou yon koze ke nou konnen ki kapab afekte ou mantalman. Sante mantal nou, nou di kòman li enpòtan. E chak jou lè nou leve, lè nou pa konsyan de bagay ki afekte nou yo, li kab avèk nou, li anpeche nou fonksyone, epi nou pa wè sa. Donk jodi a, ansanm avèk Doktè Dubois, mwen menm Maryse, nou vini pou nou kab di nou, fon ti chita, pou nou kab pale ansanm, e nou swete ke konvèsasyon n ap fè an ka pote kichòy pou ou. Doktè Dubois? Bonswa Maryse, nou di w mèsi ankò e se te yon plezi pou nou la ankò aswè a e sou platfòm sa pou nou kontinye konvèsasyon an. Bon, jodi a, pawòl lan se we said phobia. Phobia, ke nou kab di, nou di fobi, lè n ap pale fransè, e nou ka di se yon lapè, se yon laperèz. Tout moun nan vi ou, chak jou gon bagay ki ka fè w pè. Gen koze fè pè pou yon ti bagay pasaje, men phobia se lè n ap di yon lapè ki pa kab kite ou, yon lapè ki fò, e nan jan lapè sa vini an, li vrèman, li fè w pa ka fonksyone, li pran tèt ou. E lè n di phobia, it's an extreme fear that you have, excessive fear. It's overwhelming and you can't control it. So last week we talked about anxiety. When you fear so much, you become anxious. Donk, lè nou di ou gen laperèz, se yon laperèz ki vrèman, nou pa kab di w li vini pou gremesi, gon rezon k ka fè l la. Men li anvayi ou, li abite ou, li fè w pa kab vrèman panse byen. E nou kab di, lè w genyen phobia, ou gen laperèz sa, li afekte w fizikman, li afekte w mantalman, li afekte w sikolojikman. E gen diferan kalite de bagay ki fè w gen laperèz sa. Gen moun ki pè, li di w ke mwen menm m pa ale nan foul. E ka petèt se yon eksperyans ke l te genyen, ki fè ke li nan foul, yon bagay te rive li, kounye a li vin pè, oubyen li ka gen yon bagay ki soti nan fanmi li, li pa menm konsyan poukisa li menm li pè foul. Sa se yon egzanp. E lè l pa al nan foul lan, sa ka pa deranje l, men gen phobia ke w genyen, gen laperèz ke w genyen, ou eseye evite li, epi li vin afekte w yon lòt jan. E menm di ke ou gen phobia, ou pa vle sòti. Gen moun ki gen phobia paske li pè, li pa vle monte elevatè. Li panse ke phobia pou li menm, depi ke m yon kote ki fèmen, li gen dwa m pa kab respire. So it is very common that people who have a phobia have a reason behind it. Sometimes it's an experience, it's a past experience. Sometimes it could be genetic, it could be something environmental, or even cultural. Lè m ap panse a koze phobia, Maggie, epi m ap panse pou nou menm, o nivo kilti, nou kab pa reyalize sa, men lè w gade nou grandi nan yon kilti ke nou gen lapè anpil sa nou rele lougawou. E tout konsèp ke nou rele lougawou an, li fè w vin pè lòt bagay. Nou ka pa menm reyalize sa. E lapè sa, lè li anvayi ou, li vin fè konsi m ta di w, ou ka wè yon moun ap vini, epi w vle kouri. Tandike moun nan pa menm sou bò w menm. Wè. Donk, lè m ap panse ankò toujou a menm koze fobi a, e lè nou di yon bagay ki kab rive ou, e mwen sonje gen de twa moun apre tranbleman de tè ki gen fobia de nenpòt ti bri, li ba yo anksyete. li, byen si, li a yon baz de yon twoma, men yo vin pè bwi. Gen moun ki pè monte avyon. Gen moun ki pè kondwi machin. E tout bagay sa yo ke n ap di an, sitou lè ou abite isit aletranje, n ap pale ke ke w an Florid, ke w New York, kèlkeswa kote w ye an, sa ka rive ke anpil fwa nou gen pou n pran avyon, ou ka gen pou w al Ayiti, gen moun ki di m pa pral an Ayiti paske mwen pè avyon. Donk, tout sa se on, li gen dwa vin on fobi. Tout moun gen dwa pa fin twò renmen avyon, men lè n ap pale de phobia, nou di se on fear, se on laperèz ki kenbe ou, ki anvayi ou, ki abite ou, ki vin, se li k ap manage ou. Epi ou pa kab kontwole li. Donk, lè nou, I talked before about like having a phobia for a crowd, or the elevator, or dogs. Ka gen yon moun, se petèt se paske yon chyen te mòde l yon fwa. Donk, chak fwa l wè yon chyen, li pè chyen, sa vle di li te fè yon eksperyans ki te negatif pou li. Konsa tou, li ka pa konnen poukisa ke li pè chyen an. E li gen moun ki gen phobia pou nenpòt bèt. E m pa kwè gen anpil moun ki renmen wè yon koulèv, men ou pa ka met nan tèt ou depi w sòti koulèv pral kwaze avèk ou. Donk, phobia, se anpil fwa tou, li sòti lè ou tande yon bann istwa moun ap rakonte, san ke petèt pa ou pa konprann yo, epi sa yo di an vin rete nan lespri ou, epi ou santi ke si m fè tèl bagay, li pral rive mwen. Donk, it's really important, and I'm going to say again, the phobia is an excessive, extreme fear, or li ka menm kreye, it may even create a panic reaction about a situation, a living creature, a place, or an object. So it's not a one thing. And it's kind of, it's se pa yon laperèz ki gen sans. Ok? Paske m ap ankò di nou, tout moun ka gen yon pè. Gen yon pè de yon bagay ke w genyen li, men a ki pwen, jiska ki pwen l rive, ki fè ke li anpeche ou fonksyone. Paske tout sa ke nou ap pale de yo, nou toujou retounen a koze fonksyonman. Paske nou leve chak jou, kèlkeswa laj ou, ke se yon timoun ki pral lekòl, ke se yon timoun ki nan kolèj, ke se yon moun k ap travay, ke se yon moun ki lakay, menm si w pa janm soti, chak jou, gen yon seri de aktivite ke tout moun fè daprè sitiyasyon lavi ou. Donk, lè w gen yon bagay ki afekte ou nan nivo sante mantal ou, li vin anpeche w fonksyone. Tout tan n ap repete anpeche w fonksyone an, e tou depan de anviwònman ou, de kisa ke w gen pou fè. Donk, lè nou di semèn pase, nou te pale de anksyete, ki fè ki ba w kè sote, ki fè w pa konnen ou balanse, menm jan tou, lapè sa a, li ka vin ba w anksyete, epi li fè w panike. Donk, m ta swete ke nou pale avèk moun ki nan anviwònman nou. E konn gen yon bagay ki rive yon moun, e san ke l pa konsyan depi l piti, epi li kreye yon phobia lakay ou. Li kreye yon pè. Paske sa m wè ki, m pa konnen Maggie si w wè sa, sa m wè ki kouran anpil nan nou menm, nan kominote nou an, pa rapò a phobia yo, se koze machin, se koze travèse pon. Ou konprann? Travèse pon, li kreye pwoblèm. Koze elevatè, paske elevatè an, se tankou moun nan gen yon phobia, ke li pa kab rete yon kote ki sere. Ou konprann? Se menm, gen moun ki pa kab rete yon kote ki sere, yon kote ke l santi ke li piti, li pa gen kontwòl pou l kouri. An menm tan tou, yon lòt ka gen yon phobia, li pa kab rete yon kote ki twò laj. Paske yon kote ki vast, li santi konsi se nan yon gran lakou li ye, li pa kab rete la, li pa kab rete la. Gen otè, kankou, an nou di ke si moun nan monte, kankou building, ki ka petèt gen 6 ou 7 etaj, gen moun ki pa kapab rete nan yon apatman ki wo, ok, otè, gen moun ki gen fobi de otè, ou pale de elevatè, ou pale de yon plas ki fème, avyon, tout bagay sa yo, se yon seri, gen tout jan de fobi sa yo lakay anpil moun. Wi. E menm, even thunderstorm. Voilà. Some people have phobia, you know, of thunderstorm, like we mentioned height. Nou pè loraj. Donk, tout bagay sa yo ke n ap di an, nou pale e nou mansyone an, depi w ap viv, w ap jwenn yonn ou de twa kanmenm ki nan anviwònman w. Donk, ou pa kab echape li. Gen moun ki gen phobia, ki pa janm vin reyalize ke l gen li paske li pa oblije. Bon, li di mwen menm rete lwen bagay sa. Si yon moun, pa egzanp, li gon phobia, li gon lapè de, pou yon bagay senp de chyen. Li pa oblije gen chyen lakay li, si l wè chyen ap vini, li pa vin bò chyen. Men gon phobia ke w genyen, pa egzanp, ou nan yon vwati oubyen w nan otobis, li pase sou yon pon. Ou vin pa ka kontwole, paske mwen rankontre de moun ki pa ka kontwole bagay sa tèlman, lè l prale nan yon wout, li, ki gen dwa a 3 minit. Li mande w anba, non sèlman li gen dwa yon pon, li pa pase sou li, li pa menm pase anba sa nou rele pon an, tankou m ta ka di w, m ap panse tankou New York, anba tren an, tren an pase anwo, li pa pase anba yon bagay konsa. Ou konprann? E bon, pou Florida menm, nou wè tout kote gen pon. Gen tout kalite pon. Gen gwo pon, gen ti pon. Ou konprann? Donk, sa vin fè ke moun nan paralize, moun nan pa kab fonksyone. E yon lòt bagay ke lè m panse ke Maggie, ke ou kab, pou nou fè elabore, nou kab pale plis sou li. Kòman pou dyagnostike phobia? Paske phobia, pa li menm, kòm nou di, li gen dwa pa deranje w, men gon phobia ki vin ale nan disorder, kote ke nou oblije evalye dapre tan ke moun nan genyen lan, dapre sa li ye an, pou nou wè kritè ki kalifye kòm yon disorder, ki fè pati de yonn nan maladi mantal yo. Paske tout sa ke nou pale avèk nou, nou raple nou ke nou fè atansyon a des phénomènes ki afekte nou mantalman, tanporèman, e an menm tan, gen sa ki se maladi li ye. Men, ke se yon maladi li ye, oubyen yon bagay ki afekte w, ki anpeche w fonksyone chak jou, nan sa w dwe fonksyone, nou mande ou fè atansyon a sa pou wè kòman ke w ka amelyore kondisyon sa nan lavi w. Paske si w pa amelyore li, avèk le tan, sa ap toujou vini pi mal. Donk, kòman w wè ke nou dyagnostike phobia yo nan DSM-5 lan, Maggie? Bon, Marise, an nou di ke nou gon moun la ki genyen 30 an, pa vre? Moun nan di w depi 10 an li gen pwoblèm sa, oubyen paran l ka kòmanse ap prete atansyon ke l gen. Sa ou pa menm bezwen, pa gen pakèt kesyon, ou deja wè ke depi 10 an, si moun nan gen 30 an, se ke moun nan gen 20 an l ap viv ak kondisyon an, sa se si. So yo, lè nou gen yon seri de kritè, jan nou toujou pale, nan DSM-5 lan, ke pou nou ka konnen egzakteman spesifik fobi ke moun nan genyen an. Gen moun ki gen plis ke yon sèl fobi de yon bagay, swa gen moun ki gen fobi de wotè oubyen space oubyen kote moun nan ye, men se nonb de tan nou gade. Paske gen kritè, se konbyen fwa sa rive w, depi ki laj sa kòmanse, epi depi si yon moun gen 10 an, ou gen yon pwoblèm 20 an, kounye a la toujou, sa se si ke w dyagnostik moun nan avèk yon fobi. Ou konprann? Epi nou gen yon seri de lòt kesyon tou ke nou poze moun nan, you know, e, lè n ap pale de sentòm fizik yo, pa vre? Jan w sot ap di an, gen moun, lè moun nan monte pon, gen moun ki p ap menm monte pon an menm. Si ou kote 3 minit pou l ale, moun nan prefere kondwi 1 è de tan, li fè agoch, li vire, l monte, l desann, li fè tout kalite wout ki pou anpeche l al pase sou yon pon. Ou konprann? Donk, tout kesyon sa yo se yon seri de kesyon ke nou poze moun nan pou nou wè egzakteman, e nou, nan sentòm yo sitou. Gen moun ki gen palpitasyon kòmsi kò moun nan pral, lè nou di ke moun nan pral al monte yon avyon, e gen moun yo p ap monte avyon ditou, jodi a gen moun ki p ap pral janm al Ayiti, pou pè ke pou yo monte yon avyon. Ou konprann? Donk, e fobi an, li pa vrèman difisil lè n ap gade pou dyagnostike yon moun ki genyen yon fobi de kèlkeswa sa li ye a. Paske si moun nan kòmanse di w, ou konnen depi m gen 18 an, oubyen depi m gen 15 an, men kounye a m gen 40 an, mwen menm jan toujou, donk, that goes without saying. Men sa ke nou, lè nou nan platfòm sa ke nou itilize la, Ann Pale Sante Mantal, nou ta renmen moun yo konsyan pa rete viv ansanm avèk jan de pwoblèm sa yo, paske se sa k fè nou toujou di, gen moun ki ka petèt panse ke se pa yon pwoblèm ke li ye, men li vrèman anpeche moun nan fonksyone. Li anpeche moun nan fonksyone. Moun nan te gen dwa jwenn yon travay ki peye l byen, k ap ede l avanse nan karyè li, men akoz ke fò l pran avyon pou l ale, swa vwayaje oubyen al yon lòt kote, moun nan vin pa ka fè l. Ou wè sa m di w? Gen de travay tou moun nan kapab jwenn, se pou l al monte yon pon, an nou di pou nou ale de yon vil a yon lòt, donk fò moun nan monte pon pou l ale kote a, ou konprann? Donk sa vin anpeche ke moun nan jwenn travay la. Donk bagay sa yo, yo vin yon, kon nou te di talè a, li vin yon andikape pou moun nan, paske moun nan prèske vin pa ka fonksyone, paske pè sa, fobi sa ke moun nan genyen, anglobe lavi moun nan tèlman, gon seri de bagay ke moun nan vin pa ka fè. Gen de moun ki anndan lakay yo tou, yo konn pè sòti deyò. Alò, la nou pale gen moun ki gen paranoya, sa son lòt diskisyon ke nou kapab gen tou pi devan, ou konprann, ki menm fè pati de tout anksyete sa yo ke n ap pale de li an, ki fè moun nan vin vrèman pa ka anpeche. Bon, si n ap gade an tèm medikal, gen anpil moun yo vrèman, afè palpitasyon kè a, menm se youn nan premye sentom ke nou kapab di ke moun yo toujou genyen, kè moun nan tèlman ap bat fò, moun nan hyperventilate, lè nou di ke moun nan rete, moun nan pè, li hyperventilated, ou konprann? Pla men moun nan ap swe. Ou wè sa m di w? Moun nan pa ka chita an plas, moun nan pè, kòmsi se pou l, kòmsi fò ta retire l menm moman an nan pozisyon kote l ye a. Ou konprann? Donk, yon lòt nou kapab di tou, moun nan konn santi ke, li konn di, mezanmi, m santi kè li tèlman ap bat fò, l santi pwatrin li, e nou menm nou di, yeah, chest tightness. Kankou sa se yon tèm ke nou itilize anpil, ke moun nan di ke chest tightness, se ke moun nan tèlman, li santi l pa ka respire, lakay nou ta ka di ke nou santi pwatrin moun nan, moun nan gen dwa di m santi pwatrin mwen vle fème, kè m tèlman ap bat fò, moun nan son pè, an nou konn di nan medikal, impending doom, moun nan gen dwa santi ke se mouri l pral mouri, ou konprann? Donk, epi gen moun ki gen kondisyon, alò, anksyete gen dwa vini avèk lòt kondisyon medikal ki koze palpitasyon tou, paske gen moun ki gen pwoblèm kè tou, ou wè sa m di w, gen moun ki gen pwoblèm kè, swa ou gen yon valv nan kè ou ki pa mache byen, paske nòmalman, gen yon feeling ke moun nan santi, lè valv lan pa mache, kòmsi batman kè a konn gen yon arè ki konn fè, epi kè a kòmanse rebat ankò, kòmsi moun nan santi moman sa a, ki just split second ke sa rive an, moun nan santi ke l ba li yon pè tou. Ou konprann? Li koze anpil anksyete lakay moun tou, si n ap pale an tèm de anksyete, sa se youn nan kondisyon medikal ke nou kapab di ke yon moun genyen. Tankou si n ap konpare diferan kondisyon lè n ap pale de anksyete. Oubyen fobi. Gen plizyè tip de fobi, jan w sot pale an, Mariz, ou konprann? Plizyè tip de fobi, jodi gen moun ki pè koulèv, gen bagay ki rele vèlvèt lan, se jis yon twal ke yo itilize, yo fè rad, gen moun ki pa kab touche l. Ou konprann? Gen moun ki pa kab touche l. Donk, sa nou ta renmen, se ke pou moun yo konsyan de, ok, mezanmi, sa se yon pwoblèm ke li ye, m te gen dwa ap viv avèk bagay sa depi 20 an, 30 an nan vi m, men gen terapi ke yo fè. Nou pale de exposure therapy, ou te pale de sa dènyèman nan emisyon an. Sa se youn nan terapi ke yo fè pou moun ki gen jan de fobi sa yo. Ou konprann? E lakay nou, nan kilti pa nou an, petèt nou ka di gen anpil moun ki pa kwè nan swa chèche tretman pou zafè sante mantal oubyen kondisyon anksyete oubyen yon fobi kèlkonk, men nou ta renmen moun yo konnen ke se pa yon bagay pou moun swa wont de li oubyen pè oubyen stigma ki pral rive ke moun pral panse ke, oh, moun sa se yon moun ki fou, l pa gen anyen nan tèt li. Li reyèl pou moun yo. Pwoblèm sa yo, paske se tout kilti, ou jwenn sa tout kote. Blan genyen, ke se te panyòl lan, ke se te moun nwa lan, se yon bagay ki egziste nan tout kilti, se pa jis nou menm sèlman. Donk, nou fè apwòch sa yo, nou pale de kondisyon sa yo, se pou nou kapab ede kominote pa nou an tou ki petèt pa konnen ke sa gen tretman pou sa, ke moun nan kapab chèche tretman. Terapi se youn nan yo. Non sèlman gen tretman, pratikman nou pran tan pou nou vini avèk chak mo yo, pou nou kab ede nou pran konsyans ke kisa li ye. Paske nou twouve ke lè gen yon moun ki ap soufri, pa egzanp, de fobi, n ap pale jodi a, moun nan gon laperèz ki anpeche l viv, ki anpeche l fonksyone, ni li menm, ni moun lakay li, yo di, a, se konsa l toujou ye. Men, lè nou menm nou obsève li, se konsa l toujou ye, men nou reyalize ke li yon andikap pou li. E menm fanmi lan k ap di se konsa l toujou ye an, yo mete moun nan de kote pa rapò a sètèn choz paske yo konnen ke li p ap ka fè l, li p ap ka fonksyone. Tout moun, nou ankouraje pou nou kab itilize tout kapasite ke Granmèt la ba nou pou fonksyone. Donk, si gen yon bagay ke ki ka pote yon koreksyon pou pèmèt ou mye viv, se sa k fè ke nou vini avèk koze sa yo. Paske tankou w di an, lè moun nan di, a, depi m te nan reto, wi, e m te toujou gen konn bagay sa. Li di w depi l te nan reto, men lè w kòmanse poze kesyon, ou wè depi lè l te kòmanse lekòl li te genyen li. Donk, ou ka ale byen lwen pou wè ki sa l ye, e pou ka, pou, toutotan l pi lontan, l ap pi difisil pou moun nan vin reyadapte li, men m toujou di ke li pa enposib pou gon chanjman ki fèt, ke avèk medikaman ou san medikaman. Sa ki enpòtan, se ke moun nan, li vin sansibilize, li rekonèt. So basically, our conversation today about phobia is to encourage you who's listening to us to pay attention to yourself or someone in your family who may be dealing with a phobia. We say the phobia has to do with an extreme fear. And if someone is always fearing something, that person cannot be at peace because you're going to become anxious, you're going to have panic moments, and depending on what your daily activities are, you are not able to function. You somehow limited. So we encourage you, when you listen to this, you become conscious of it, you're aware of it, you discuss it with somebody, and you look for someone to help you. There's always someone ready to coach you, a professional that can help you. And it's no judgment, it's something that is necessary because we are all called to live the best life that we can. So, nou byen kontan avèk nou aswè an, e lè nou di fobi, nou di phobia, nou di yon lapè ki anvayi w, ki abite w, fè sa w kapab pou wè pou gen lapè. Tankou lakay nou yo di laperèz. Laperèz, se sa menm. Laperèz sa. Laperèz, sa fè moun nan. Se sa menm. Yeah. Se sa, se sa. So lè laperèz sa sou ou, gon rezon, tout bagay sa yo, nou pa pè pale yo, e sa k nan fon kè w la, pafwa, ou pa menm ka di l pou kont ou. Men lè w kwaze avèk nou, oubyen yon pwofesyonèl, n ap ede w jwenn mo pou eksprime li, pou w ka gen kè kontan, pou w ka gen kè poze, pou w ka dòmi pi byen, pou w ka fonksyone pi byen. Yon bagay m ta renmen ajoute, yon bagay m ta renmen ajoute, Maris. Kankou nou toujou touche zafè kilti. E nou ka di kilti, n ap pale de, n ap pale kreyòl, n ap pale kreyòl lakay nou, kòman ke nou menm nou reyaji devan nenpòt sitiyasyon. Ou konprann? E pafwa nou pran plezi pou nou ri moun. Se yon bagay m twouve lakay nou anpil ke yo pase tout bagay se yon jwèt, yo pase tout moun nan betiz, tout moun ri tout moun. Moun nan gen dwa, an nou di ke, alò, nou di l konsa paske tout sa w pa konnen nan lavi sa pi gran pase w. Moun nan, gen anpil moun ki gen dwa pa konnen ke se yon pwoblèm ke moun nan genyen. Paske m toujou gade l konsa, lè w pa konnen yon bagay, ou pral aji jan ke ou konnen. Nou toujou di ke nou se pwodui anviwònman nou. Kankou ou wè yon moun ap ri yon lòt moun, ou menm tou, ou wè moun nan ap aji yon jan, ou tonbe ri moun nan tou pase moun nan nan betiz. Men, fè sa yo, son koz ki pwoblèm ke moun nan gen an, son bagay ki reyèl. Se sa ke nou ta renmen konnen, paske we bringing awareness to those conditions to the community. Bagay sa yo reyèl nan lavi moun nan, li vrè pou moun nan, moun ki genyen jan de fobi sa, fò nou ta renmen ke tout moun konprann ke se pa eksprè ke moun nan fè. Se pa yon bagay ke moun nan leve maten jodi a, l deside li pral fè eksprè, li pa vle mouton pon. Tout moun ta renmen fonksyone nòmalman nan kominote a jan n ap viv lan, tout moun ta renmen leve, y al travay, y al regle zafè yo. Gen moun menm nan yon makèt yo pa ka antre, paske yo, moman ke yo sòti nan machin nan, yo konnen yo pral rankontre yon gwoup moun nan yon magazen, yo panike, yo pa prale. Sa anpeche moun nan fonksyone jan l ta sipoze fonksyone. Ou konprann? Donk, fò nou pa ridikilize moun nan, fò nou pa pase l nan betiz. O, sa moun sa gen la, you know, ann ale, vin, m konn wè gen yon seri de timoun oubyen jèn, yo konn ap rale yo, fè yo vin moute machin nan oubyen fè yo travèse, e timoun nan ap pral lekòl dèyè, oubyen moun nan ap pral lekòl dèyè, l pa vle. Donk, fò nou panse, nou ta renmen nou konsyan ke bay pwoblèm nan, li reyèl nan lavi moun nan. Ke se te depresyon nou pale de li, ke se te anksyete, ke se te fobi, e nou gen lòt kondisyon ke nou pral pale de yo, se yon bagay ki reyèl nan lavi moun nan. Olye ke nou pase moun nan nan betiz, an nou chèche èd pou moun nan de preferans. An nou chèche rele yon pwofesyonèl pou eksplike doktè primè nou. Sa se kote la nou kòmanse. Paske nou toujou di ke nan sikyatri, nou eseye gade èske se yon pwoblèm, se pa yon pwoblèm medikal ke moun nan gen ki koze, paske fò nou rule out yon pwoblèm medikal anvan ke nou ka di wi moun sa gen yon pwoblèm mantal. Ok? Donk, doktè primè nou, lè nou di doktè primè nou, doktè medikal nou, kote n al tcheke tansyon nou, n al tcheke sik nou oubyen kolestewòl nou, se menm bagay la tou. Si ke nou santi ke nou gen yon lòt pwoblèm, bagay sa yo k ap travèse nan lavi nou, k ap boulvèse nou, diskite l ansanm avèk doktè primè nou. Epi kounye a yo menm y ap refere nou, yo kapab di nou, a, sa a se yon pwoblèm ou wè pou ta wè yon terapi, yon terapis, oubyen al nan terapi, wè yon terapis, oubyen chèche wè yon sikyat. Donk se sa ke m ta renmen ajoute pou moun yo gen konsyans ke lè nou wè bagay sa yo ap rive nou tou, ke se depresyon, nou, swa nou dòmi twòp oubyen nou gen yon pwoblèm k ap boulvèse nou, nou kalkile, nou panse, nou pa ka jwenn solisyon a pwoblèm, bagay la gen 2 mwa, 3 mwa, nou poko ka jwenn solisyon, nou pa konn sa pou nou fè, nou anvi tiye tèt nou, nou, donk se pou nou pale sa ansanm avèk doktè primè nou. Se pa jis pou tansyon nou la sèlman oubyen pou sik nou sèlman la, tèt nou tou, sante mantal nou enpòtan. Fò nou pale de sante mantal nou ansanm avèk doktè nou. Si nou pa ka dòmi, bagay sa yo koze anksyete, depresyon. Donk, pale avèk doktè mantal, doktè primè nou, di l ke nou konnen m gon bagay k ap travèse m wi, oubyen m te tande show a, medam sa yo t ap pale de yon bagay konsa, men ou konnen m ap, menm bagay sa ap rive m tou wi, m ta renmen diskite l ansanm avèk ou, e kijan w ka ede m, kòman w ka gide m pou m jwenn yon moun ki kab asiste m a pwoblèm ke m genyen an. Donk, se sa m te bezwen ajoute. Maggie, mèsi anpil e gon aspè ke w vini la anvan ke n fèmen m ap vin sou li tou, se lè w di m nou, lè w pa ka konprann sa moun nan genyen an w ap ri l. Koze ri an, sa mwen reyalize e petèt ke l ye, pafwa moun sa k ap ri moun nan se paske l pa konn sa pou l fè. Vwala. Epi li santi li enpwisan, epi li vin ridikilize moun nan, l ap ri moun nan. Men li menm ki enpwisan se fason sa li eksprime l e pa rapò a sa l wè devan l lan. Paske lè m gade kiltirèlman m ap di, m sonje nou vwayaje ann Ayiti depi avan tranbleman de tè ki te gen 2010, depi avan, sa se vle di se lontan, e lè nou pale de nenpòt bagay ke nou rele yon andikap pa rapò a kilti nou, nou wè li anòmal, nou ri li, e nou ka gade nan diferan vil ke nou soti yo, e an Ayiti, gade ki moun ke nou konn ap ri. N ap ri sitou moun ki genyen yon andikap. Depi moun nan fè yon bagay, li vin tounen larize piblik. Se sa l vin ye. Donk, koze ri an, se enpwisans nou ki pote ri an vini, e pa paske, e petèt ke, m pa prale twò fon ladan pou m di li, paske li touche a imanite patou. Paske menm jan moun sa, jan w wè l lan, ou te ka se ou menm ki nan ka a. Donk, koze ri an vin fè moun nan ankò vin pi wont. Epi l fè lòt moun ki genyen sitiyasyon an pa vle parèt, pou yo pa ri l tou. Paske nan, m di w depi avan tranbleman de tè la, lè moun di, yon moun di konsa, n ap pale de yon moun ki gen andikap, li di Mariz, ou okipe moun sa yo tou, epi l tonbe ri. M di, kisa k rele moun sa yo tou? Tandike, apre tranbleman de tè la, nou vin genyen, nou vin pran konsyans kòman moun gen dwa rive andikape. Moun nan pèdi pye li, li pèdi men li, li gen anpil bagay e li fonksyone. Tandike avan, nenpòt andikap ke moun nan genyen, ki vizib, Vwala. Ok, ke moun nan gon, ou konn gon, pa egzanp, konn wè on moun, moun nan gon boul bò zòrèy li. Li gen tèl bagay, on bagay ki anòmal. Anòmal, vwala. On anomali ke moun nan genyen, san nou pa konn sa li ye. Wi, san nou pa konn sa li ye. E nou nan kontèks kote sosyalman, nou pa jwenn mwayen pou nou adrese yo. Paske lè n ap rete la, m pa prale pi lwen, men se koze ri an, paske koze yo toujou makonnen avèk anpil lòt moso bagay kiltirèl, paske nou pran l'ONI, lè n ap pale de kiltirèl, nou di l'homme est le produit de son milieu, human being is a product of its environment. Sosyete n ap viv lan, se ladan l nou fonksyone, se sa nou aprann yo, se tout sa ki ap di e k ap repete otou de nou. E se sa k kreye tout anpil difikilte. M pa vle bliye sa m ta pral di an, sou yon bagay ou sot di la, ou di paske moun nan enpwisan, lè l wè moun nan se konsa l fonksyone, men an kounye a, ok, an nou gade rezilta sa. Menm moun sa, an nou di ki gen pwoblèm andikape sa, epi nou chita, n ap, lè y ap ri moun nan, moun nan vin pa vle sòti deyò, paske kounye a, di moun nan di, si m sòti deyò, yo pral ri m, kounye a sa k rive, moun nan vin gon pè, li anksyete anvayi moun nan, se sa n ap diskite la, wi, pa vre? Vwala, moun nan vin gen anksyete, li vin pè kounye a, ke si l sòti deyò moun wè l, yo pral ri l, epi menm bagay sa yo ka men koze moun nan plonje nan depresyon. Kote ke. Menm fanmiy li pa vle l soti tou non. Vwala. Paske fanmiy li pa vle konnen kòman li ye pou yo pa ri l. Epi kounye a, vwala, men fanmi sa ki pral afekte tou. Fanmiy lan gen, vin gen tout sa rantre ladan li. Vwala. Donk chak sijè nou vin avèk yo, e nou vin avè l, nou di ti moso ladan li, e kòm nou di nou pap janm fin pale, e nou konnen ke sa n ap di a, ke li rive e li pap fini di jou o landmen, men nou ankouraje ou menm ki koute pawòl la pou pataje l avèk yon lòt. Paske lè n di ann pale sante mantal, se sa l ye, sante mantal nou konte, jan w panse se jan w aji, epi jan pou fonksyone kòm moun, sa mande anpil bagay. Donk, tout karakteristik sa yo ki prezante pou nou o nivo, kòm mwen di toujou, makonnen nan kilti nou, avèk sosyete an, avèk fizik lan, avèk tout sa l ap ye. Donk, avan nou kite nou aswè a, nou di jodi a, pawòl la se te sou fobya, se sou laperèz. Nou pa bezwen pè, kèlkeswa sa l ye an, ann eseye wè si nou ka afwonte li, si w ka pale l avèk yon moun, paske li p ap bon. Si w gen lapè, ou gen laperèz sa ki anvayi w, ou p ap genyen, ou gen lapè, lapè, ki vle di w pè, ou p ap gen lapè, sa vle di kè poze. Yo toulède sonnen menm jan, men yo pa menm. Si w gen yonn, ou pa ka gen lòt la. Yo pa mache ansanm. Vwala. Ok? Dakò. Alò, nou toujou di ke anvan n ale, fò n toujou ba fè yon ti entèvansyon. Ok, kisa nou pral bay moun yo? An nou di ke nou gen yon moun la ki soufri de yon fobi, de yon panik. Alò, se petèt, kounye a, sa nou ka bay, se sentom yo nou ka ede moun yo, lè yo ta gen sentom yo, kisa pou yo fè. Paske, an nou di ke moun nan rive nan yon pwen kòmsi li pè, l pa ka respire, l ap santi l ap etoufe, jis gade kalm ou, kòmsi nou ka pran egzanp lè yon fi ap akouche epi y ap di w respire, Deep breath, take deep breath, konte 1, 2, 3, ale dousman epi respire de tanzantan, respire de tanzantan, vwala, fèmen, in and out, vwala. Out. Eseye, eseye konte li, paske lè w pa kab respire a, se paske ou pa kab kontwole l. Tankou si w di, nan tèt ou w ap di 1, 2, 3, 4, ou rale lè a. Epi apre sa ou pouse l. Vwala. Ou konprann? Epi n toujou mande yo tou, lè w ap fè kalite respirasyon sa a, men eseye mete pye w atè, mete men w sou janm ou, lage zepòl ou, kite men, relax, kite kou w, ou konprann? Ou gen dwa wè, ou gen dwa wè ke ou santi w pa bon, ou konsyaman ou fèmen zye ou, lè w fèmen zye w la, se pou w ka konsantre sou mouvman sa ke w ap fè a, epi pa fè l vit, fè l dousman. Paske se sa k ap ede w pran konsyans de sa w ap fè a. Pou fè w prezan. Se pa konsyans non, pou prezan a moman an. E si w ap pran on minit pou prezan a moman sa, nenpòt sa ki nan tèt ou an, ki ba w anksyete oubyen laperèz lan, l ap, ou p ap gen tan pou panse a li nan moman sa. Paske e ou fè l, ou gen dwa gen yon bagay, ou eseye fè li de fwa. Ou santi w toujou, kontinye. On jou w ap rive fè li 10 fwa. W ap rive fè l 20 fwa, l ap vin tounen egzèsis ou pou fè lè ou santi ke sa pral rive w. Paske kò w dikte sa k pral vini an. Pa gen moun ki ka di w, ou pa ka santi sa. Lè w santi yon bagay, se ou sèl ki santi l. Yon moun ka chita bò kote w, bwi gen dwa ap fèt, revòlvè ap tire, ou gen lapè. Konsa tou, ou gen dwa chita nan yon sal poukont ou, ou pa ka gen lapè. Paske sa k nan tèt ou a, se li k ap mennen w. Epi moun ki nan anviwònman an, nou di fanmi oubyen zanmi, kèlkeswa moun ki avèk moun nan nan moman an, an nou di se yon moun ki ta prale nan yon store ansanm avèk moun nan epi sa rive, nan market sa rive, moun sa tou nou ta mande w pou gade kalm ou. Se pa moman ou menm pou ap eksite oubyen pou ap fè bwi nan tèt moun nan, pou ap rale l, se menm egzèsis sa yo tou, ou gen dwa kenbe moun nan, pase men nan tèt li, di moun nan relax, you know, kalme w, kalme w, ou konprann, pa elve vwa w, eseye bese vwa w pou di moun nan respire dousman, e tout egzèsis sa yo ke Marie sot ap fè a, paske ou menm si w eksite, ou pral fè moun nan plis eksite li menm. Donk gade kalm nou, si ke sa ta rive, ni moun nan, ni moun ki avèk moun nan tou. Paske li menm, se yon sipò ke ou vin ye pou li. Donk si ke ou menm ou plis pè, ou plis anksyete, ou plis ap fè bwi, ou plis ap rele, donk li menm moun nan ap vin pi mal. Vwala. E sipò a, li vini tèlman senp, li ede tou lè de moun. Vwala. Paske ou gen dwa nan yon sitiyasyon, senpleman di, I'm gonna be okay. You're gonna be okay. Ou repete sa sèlman. Paske sonje byen, lè w konsantre, ou prezan a sa ke w ap di an, li vin fè pati, ou vin kwè l. Epi ou ret trankil, epi l ap fèt. E lè sa, e si w wè ke yon moun avèk ou, sa rive plizyè fwa, pandan w t avè l lan sa pase, lè sa kalme, pale avèk li, ki moun nou pral wè aprè ou menm pou adrese koze sa. Paske gon sous ki fè ke bagay la ap rive. E nou vle ale nan sous la. E pou l kab jwenn, e pou l ka vin gen posibilite ke lè l rive nan yon sitiyasyon konsa, li pa santi li retounen menm jan ankò. Antouka, n ap di nou mèsi anpil ke nou te pran tan pou nou koute pawòl lan, pratike egzèsis lan, e se pa sèlman lè nou gen fobi, oubyen nou gen laperèz, oubyen nou gen anksyete. Petèt ke chak jou, pran ti tan pou nou ka prezan nan tout kouri n ap fè a avèk nan lavi an, prezan avèk tèt nou. Trè, trè enpòtan. Donk, n ap di tout moun pa bliye, pa bliye abòne sou paj Ann Pale Sante Mantal, Let's Talk Mental Health. Pataje l ansanm avèk zanmi nou, fanmi nou, si kèlkeswa sa nou di aswè a, ou wè, ou menm ou benefisye de li, petèt gon lòt moun ki ka benefisye de li, pataje enfòmasyon an, like it, pataje e abòne, e sa ta fè nou plezi anpil. Ok, dakò, a byento.